Mesaj sa m pote l pou jèn de nos jours. Nou menm mesye yo, kòman nou santi nou? Lè nou gen yon fanm nan kay ansanm avèk nou, pou n ap fè transfè bay lòt fanm an kachèt. Ba w twouve w egare anpil. Hein? Ou pa twouve w egare? Ou gen yon fanm nan kay ansanm avèk ou, w ap fè transfè bay lòt fanm an kachèt. Kiyès k ap vin pi pòv? Hein? Kiyès k ap vin pi pòv? Madanm ou oubyen lòt fanm lan oubyen ou menm? Depi w pòv, fi a ka kite w depi yon lòt nèg ki gen kòb wi, ou pa konn sa? Men nou egare mesye. Nou egare. Pou gen madanm ou nan kay avèk ou, ou oblije ap fè transfè bay lòt fanm an kachèt. E tandiske kòb sa te ka gen yon bidjè ou fè ansanm avèk li. Men mesye nou egare. Se ou k ap vin pi pòv. Lè w gen yon moun nan vi w, ba l valè l. Pa gen anyen pou w ap fè avèk moun nan an kachèt. Paske nou de a vin fè yon sèl. Medam yo m avèk nou kounye a. Nou wè pa menm gen solèy, pa menm gen lapli, m avèk parapli m. Jodi a m vin pou nou. Nou menm medam yo, kòman nou santi nou? Lè nou gon nèg nan vi nou, n ap pataje vyann sansèl nou an avèk yon lòt nèg. Nou konn sa sa vle di vyann sansèl. Gen twòp timoun anba videyo a la. Paske mwen menm mwen fè videyo pou tout moun, tout laj. Pou gon nèg nan vi w, ou chwazi pataje nan vyann sansèl la avèk lòt moun. Kòman w santi w? E pa ou menm k ap fin epize, ou ap vin tounen yon kat make. Tout moun konnen w. Arive yon lè blòdè yo pral di, a, kamyonèt sa, m moute l twòp. Li pa pral pi lwen ke la l ap mete m. Motè l chofe. E tandiske mari w, mennaj ou konnen ou se yon prive pou li menm. Ou prive avè l. E tandiske ou se yon eksprès patou. Majorite blòdè konnen w. Ban m di w yon bagay. A fwa w tande gen moun k ap di yo, entèl gen sekrè, entèl gen sekrè. Manti, pa gen moun ki gen sekrè. Ok? Pa gen moun ki gen sekrè. Ou ka chwazi fè yon bagay avèk yon moun an kachèt, an sekrè. Li kenbe l sekrè pou ou, men l rele yon lòt zanmi l, li di l sa an sekrè. Pandan w te fè l avè m lan, ou konn konbyen zanmi mwen rele m di l sa an sekrè? Pandan ou menm ou kache w al fè transfè voye bay lòt fanm sou madanm ou pa konnen. An sekrè, madanm ou pa konnen. Men fanm sa rele yon zanmi li di entèl, m te razè moman an la wi. Se entèl wi ki fè yon ti transfè voye ban mwen. Ou konprann? Epi li menm lòt la rele yon lòt zanmi l, li di a, entèl pa t gen kòb non. Se entèl ki fè yon transfè voye ba li wi. Pawòl la mache an sekrè. Kot sa w pa ka konprann nan la? Nou menm medam yo tou. Lè nou fè yon bagay an kachèt sou mari nou, nou panse sa pa mache? Ebyen, mari w ka rive vin konnen an sekrè tou wi. Ou fè l avèk Ti Djo. Ti Djo rele Ti Jak, li di, a, m frape manzè wi. Gade, pa pale pawòl la non. Sekrè mwen menm avè w sèlman. Pyès moun pa konnen. Ti Jak menm rele Ti Jan. A, Ti Djo frape entèl wi. Pa di sa non. Sekrè. Lòt la menm rele yon lòt, li di l sa. Tout pral vin dè pran pa yo an sekrè avè w. Ou vin tounen w ap bay an sekrè. Pawòl la vin tonbe nan bouch mari w an sekrè kounye a. Men kòman nou santi nou medam? Di m byen kòman nou santi nou. Lè konsa, se nou menm k ap epize plis. Depi w vin yon kat make pou mennaj ou, pou mari w, li ka kite w li pran lòt fanm. Wi, li ka kite w li pran lòt fanm. Ou vin tounen yon kat make pou li. Si l te bezwen atis, li ta pral pran pakèt lòt moun, oubyen li t ap mete w nan yon sinema pou l fè w vin popilè. Kot sa w pa ka konprann nan la? Zanmi m, m ap di w sa. Si w pa gen kouraj pou w rete sensè nan yon relasyon, kontinye pran plezi w. Kontinye pran plezi w. Si w pa gen ase de kouraj pou w viv sensè nan yon relasyon avèk yon patenè, kontinye pran plezi w. Mwen menm Blokis, mwen sonje alepòk mwen t ap pran plezi m. Mwen te lekòl nan Léonard de Vinci. Mwen gen plizyè demwazèl ki kesyone m, ki te apresye m, tolere m. Yo renmen m. M pa bezwen fè pèsonalite, m pa bezwen site non pèsonn moun. Yo renmen m, yo poze m kesyon. Yo konnen m antanke yon gran komedyen. Se mwen te konn ap òganize e teyat nan lekòl la, whatever sa li a, m ekri film, e jwe videyo, tou sa. Gen ki rive kote m, ki di m ke yo renmen m. Men mwen menm avèk kouraj mwen, avèk tout fyète m, tout franchiz mwen, m di yo non m poko prè pou sa. M poko prè pou m fè yon bagay serye. Paske m te di yo m pa ka viv avèk yon sèl fanm, se 2, 3, 4, 5 fanm. Si yo dakò l konsa, ann ale. Sa k te dakò l, tou dakò l, moute machin nan. Sa k pa dakò l, mete pye w atè. Ou pa ka kont mwen pou sa. M pa t rive nan moman pou m te fè bagay serye. Se plezi mwen t ap pran. Mwen pa brize kè moun nan lè konsa. Ou wè jouska mentnan moun sa, li zanmi m. Zanmi m. Ok? E l konsidere m antanke yon nèg ki gen kouraj. Lè w fè sa, se pa pè w pè fi a non, se pa mawozo w mawozo pou sa non. Ou gen kouraj. E sa k fè tout fi ke mwen pase, mwen pa fè yo abi. Tout ex mwen yo ka di sa, mwen pa fè yo abi. Yo ka chwazi kite m pou youn de rezon. Yo ka chwazi fè m abi, yo ka chwazi fè tèt yo abi. Men yo pa ka di blokis fè yo ditò. Lè ke m gen 2, 3, 4, 5 fanm, dezyèm nan m al koutize l la, mwen di l ke mwen gen mennaj. Men sa pa enpeche m renmen w. Sa ka rive se jènjan men yon flannè ki tankou m, m konvenk ou kanmenm. Ou p ap dakò avè m. Ou pral di se djòlè. Ok, ou pral di se djòlè. Depi m renmen fi a, m ap konvenk ou. E ou pa ka pa tonbe devan blokis. Swa jamè. Yon moun ki kwè se manti m ap bay la, swiv kòmantè yo. Oubyen yon fi ki konnen m te koutize l m pa t bon, vin demanti m la, vin avili m la. E sa k fè lè m te nan jènjan m, kounye a m vin granmoun, m bay bagay sa yo vag, en. Lè m te nan jènjan m, m t ap fè vagabondaj mwen, m pa t janm vle al sou yon fi pou m pa bon. Mwen analize w dabò, mwen gade èske w ap bon pou mwen, kisa ke ou renmen, kisa ki atire w pou m rive sou ou. Paske mwen menm Blokis, lè m te konn ap fè vagabondaj, mwen te konsidere m antanke yon likid. Mwen te konsidere m tankou yon likid. Mwen te pran fòm resipyan an. Depi m wè fi a se yon goblè li ye, m pran fòm goblè a pou m jwenn ou. M wè w se yon tèmòs glas, m pran fòm tèmòs la. Ou se yon bokit, m pran fòm bokit la. Ou se yon kivèt, m pran fòm kivèt la. Whatever fòm ou ye, mwen pran l. E, silvouplè, depi m kesyone w, ou pa ka pa aksepte. Whatever jan sa ye a, whatever fi a. Depi blokis parèt anfas ou, ou ka pa vle mennaj mwen ofisyèlman, men vyann sansèl la, w ap ban m goute l kanmenm. Wi. M leve men m devan Bondye. M pa nan bay manti. Swa jamè m pa nan bay manti. Ex mwen yo konn sa deja. Ex mwen yo konn sa deja. E sa k fè w wè kounye a la mwen nan yon gwo pwoblèm la. Pou jan m te konn trete ex mwen yo, malgre wè genyen ki pa ansanm avèk mwen ki toujou genyen m respè. Pou respè yo gen pou mwen toujou ap text mwen, mete m nan diskisyon nan relasyon ke m ye a hein. Silvouplè ex mwen pa m di non sa. Lè n ap ekri m konn kijan n ap ekri m tande. Ex mwen yo, pa trete m de bebe ankò, m pa bebe. Rele m mesye blokis. Lè n ap di m be, chouchou, cheri. Gade nou met relasyon m konsa ap balanse de bò. A ki lide hein y ap rele w bee? A ki lide y ap rele w cheri? Ak ki lide y ap rele w boubou? Mwen menm, m ap di w sa ankò. Kounye a m bay vag, mwen granmoun. Mwen chwazi viv avèk yon sèl fi. Ou wè lè ke m di yon fi wi, mwen di w wi nèt nan moman kounye a la. Men ayè, m pa t janm te konn gen yon sèl fi. Sa se maladi pa m. Li pa janm osi fasil pou m te gen yon sèl fi, ni de fi. Ok? Li pa t janm osi fasil. Paske mwen menm, m pa ka pa t renmen fi. Se fanm ki fè m. Se pa t sezaryèn yo te fè manman m, se pouse l te pouse m nan vyann sansèl li. Kot sa w pa ka konprann nan la? Epi pou di m pa renmen vyann sansèl? E vre? Enhen. Respè pou tout jèn fi ki kenbe tèt yo, ki kwè nan tèt yo, kwè nan rèv yo. E se si gon bagay tou, m pa t janm te konn bay fanm manti non. Swa jamè, pa gon ex mwen la ki ka vin demanti m la, ki di mwen konn ba yo manti. Sa ka rive. M sonje gen 2 ex mwen. E nan moman sa, m te gen plizyè fi. E la m pral fè w wè lè w gen plizyè fi kote w vin pi sòt la wi. Lè sa m konsidere m antanke yon moun ki te sòt. 2, 3, 4, 5 fanm. Lajan pa t janm te konn ret nan pòch ou. Sa rele w agoch, voye pa patap pou mwen. Sa rele w adwat, voye pa patap pou mwen. Ok? Lè w voye pa patap bay sa, Leyogàn rele w, voye pa patap pou mwen cheri. Matisan rele w, voye pa patap pou mwen. E la rele w, voye mon kach pou mwen cheri. E w pa vle pèdi yonn. E pa bliye, n ap viv nan yon tan grangou. Ou pa konnen gen fi a, menm si l gen w la l pa kyè, l ap gen yon lòt moun. Men sa k kenbe tèt ou, tèt li ansanm avèk ou a, imedyatman ou pa genyen l. Li pral chache yon lòt ki pou ba li l. Lè m wè sa, mwen gen de twa kat fanm, de fi ban m yon bil, menm enstan, w a di se konbinezon medam yo. Franchman, m oblije kesyone, m ap di, m mande l, èske l rekonèt entèl? Lè l mande m sa entèl ye pou mwen, m di a, e zanmi m. Ou sanble avè l anpil. Medam yo pwopoze m menm moman an. Tèt mwen cho. Lè m wè sa m pa gen yon goud. Kisa m fè? Mwen fèmen telefòn mwen. Lè mwen fèmen telefòn pa bon pou mwen, mwen retire sim lan, mwen retire batri a. M kouche m ap dòmi. Lè m wè sa mwen pran lari. M ap mache tankou moun fou. Apre, mwen vin pale avèk yo. Mwen di yo bon moman sa mwen poko genyen. Ebyen ou konn sa k pral rive? Ou ta renmen konn sa k pral rive? Antanke yon jèn jan tankou m, hein, yon flannè tankou m. De fanm mande m kòb menm moman m pa genyen l. Ou konn sa k pral rive? Ou ta renmen konn sa k pral rive? W ap sezi zanmi m. De fi mande w ba w yon bil menm moman. W a di se konbinezon yo. De bèl grimèl, de bèl manman. Mwa! E ou renmen yo anpil. Ou pa ta vle pèdi yo. Epòk sa nèg djòlè, nèg ap fè ti djòlè. Paske depi w gen bèl fanm nan men w, ou oblije ap ouvè kò w, fè moun wè w gen bèl fanm. Ou konprann? Fè postè. E ou pa ta vle pèdi yonn nan medam yo. Ebyen ou konn sa k rive m? Yonn nan medam yo di m, si sa m mande w la ou pap ka ban mwen l, vo mye m al chache l nan men yon lòt k ap ban mwen l. Paske mwen gen twòp deyò a k ap ofri m plis ke sa. Haa. Ou konn sa m te di premye a? Ou ta renmen konnen, vin pran nòt. Pran plim ou, rale kaye w, pran ti chèz ba w, vin pran nòt. Mwen di premye fi a konsa, Ma chérie, mwen pa gen oken oken pwoblèm. Si w chwazi ban m vag pou yon òf ou fè m, mwen poko ka reponn avèk li. Mwen pa gen oken pwoblèm. Men si se volonte Bondye pou nou toujou ansanm, w ap toujou ede m soufri, ede m jere sa. Se pa ba ou m pa ta ba ou l, mwen pa gen posiblite pou le moman. Menm panse. Gon pwovèb ki di, piti piti zwazo fè nich. Ak pasyans, ak pasyans, n ap jwenn yon bout foumi. Mwen di, enben cheri, avèk pasyans, sa w mande m lan, n ap arive jwenn li wi. Oke? Li di mwen, mwen menm, mwen renmen w, ou konnen trè byen valè moun k ap ofri se 10 dat. M di cheri mwen konn sa. M di ou konn sa k pase? Ou wè nèg ki vin pou l ofri w 2 milyon, se achte l bezwen achte sa ke w posede. Oke? Li bezwen achte sa ke w posede. Ok? Poutèt kisa l pa vin di w ke l renmen w, se pou ofri l ap ofri w 2 milyon. Depi w wè yon moun ap pale avè w, se lajan l ap ofri w an premye, se achte l vin achte. E dayè depi l pa satisfè, l ap di w ba l monnen l. Mwen pale a demwazèl la. Li di m, ebyen, sou konbyen tan m ap jwenn li? M di, bon cheri, ban m di w. M vle w konprann mwen. Mwen pa gen manman m lòtbò. Mwen pa gen papa m avèk frè m lòtbò k ap voye kòb ban mwen. Mwen lekòl toujou. Mwen konnen w lekòl. Mwen pa gen posiblite pou m reponn avèk bezwen w pou kounye a. Men m panse avèk may estrateji m ap mete, Bondye ap ban m entèlijans, m ap jwenn posiblite pou m reponn avèk bezwen w. Menm si m pa jwenn tout sa ke w mande m lan. Pran yon ti pasyans pou mwen silvouplè cheri. Menm moman an kisa m fè antanke yon nèg galan, m rale ti cheve l. M fè ti bo pou li. Men m fè ti bo, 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 fè ti bo, ti bo, ti bo, ti bo. Mwen rive kote m bezwen rive a. Kot sa w pa ka konprann nan la? Nou rekonsilye plat. Rekonsilye. Ok? Lè sa m pa t vle pèdi ni sak ni krab. E m pral rekipere tou le de medam yo. Kot sa w pa ka konprann nan la? Fòk ou se yon bon flannè. Fòk ou pa bay manti, men kenbe mo w. Epi lè m wè sa, m ale sou lòt fi a. Li te fè plizyè tan li pa t janm tande m sou telefòn. Mwen di sorry chérie. Ou pa t janm tande m. Mwen gen yon pwoblèm mwen t ap andire. Mwen te oblije fè kèlke minit silans pou m kapab repran may mwen. Lè l di sa k ap trakase w konsa? M di a bon cheri, m santi m raz. Pou m gen yon mennaj ke m renmen anpil, pou l fè yon demand ansanm avèk mwen, pou m pa ka fè òf la avèk li. M santi m boulvèse, m pa wè sa m dwe fè. E se si m pa vle pèdi w. E m konnen vrèman vre lanmou pa mache san lò, avèk love senpleman. La mwen nan enterè fi a, m gade, m ap jete tèt mwen. M di imajine w bèl fanm tankou w. Si se pou lajan w t ap renmen, se pa mwen t ap posede w, yon pòv malere tankou m. Li di non pa di sa, m di non fòk mwen ka di sa cheri. Paske ou merite plis ke sa w mande m lan. Ou merite plis ke lò. Se pa pou lajan w renmen avèk mwen. E se si se te pou lajan w te renmen avèk, ou t ap renmen, ou t ap jwenn plizyè lòt moun, menm machin ou t ap posede. Se pa mwen w t ap vin jwenn. Se paske ou te lèse ouvè pòt kè w, ou lèse lanmou m travèse anndan w, ki fè w te kapab ouvè pòt kè w, ou pran m a de bwa. Li di, wi, men m konprann, men ou pa bezwen di. M di, non cheri, fòk mwen rive jiske la. Menm kote m ap pale avèk li, li di, cheri, m vle konprann ou. Relax, m di, non cheri, m pap janm santi m anpè toutotan m pa jwenn sa pou m ba ou a cheri. Lespri m an dout, yon moun tankou w pa dwe ap soufri. Menm kote a, l ap pase men nan tèt mwen. E m gen yon bagay lakay mwen, depi w ap konsole m, w ap fè m kriye. Hey! M kriye! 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 Fanm nan fè m kriye! Li fè m kriye. Wè dlo pa t pou sot nan zye m la wi. E sa t yon gran atis wi. Kriye pou rans. Sa fè m kriye. Ok. Gade mezanmi. M tou tris wi. Adje. Istwa fè m tris. Menm kote l ap pase men nan tèt mwen, l di cheri konsole w. Lavi se konsa l ye. Menm kote l ap pale avè m, dlo ap sot nan je m. Dlo ap sot nan je m. Dlo ap sot nan je m, manman. Dlo ap sot nan je m. L ap pale avè m, l ap konsole m. Dlo ap sot nan je m. M sonje manman. Menm kote l ap pale avè m, dlo ap sot nan je m. L ap di, cheri, men pa kriye, pa kriye, m p ap kite w pou sa, mwen renmen w. Mwen renmen w, Blokis, m p ap kite w pou sa, Blokis. M di, non cheri, yon fanm tankou w pa dwe ap soufri nan eta sa. M di, cheri, franchman, pito m pa t vin koutize w. Ou pa merite yon moun tankou m. Yon pòv malere tankou m, ou pa merite m. Fanm lan di, non, pa di sa, cheri. M panse si mwen avè w met tèt ansanm, n ap arive reyalize rèv nou. Epi ou konn sa k te vin pase m? M santi de pye m nan yon sèl grenn soulye. Tou le de medam yo vin renmen m, yo vin konprann mwen. M pa ka kite youn pou lòt. Sa vin koz lespri m boulvèse, m an toumant. M pa konn sa pou m fè. M pa konn sa pou m fè nan ka sa. Lè m wè sa, m pa vle kite youn pou lòt. Tou le de renmen m. Kou dènye bagay ki pral pase m, tou le de medam yo ban m yon randevou yo vle wè m. E m pa vle refize youn pou lòt. Adye, antanke yon nèg ki smat tankou m, yon bon flannè tankou m, m pral jere ti jwèt sa. Men match la te di anpil, m pral jere l. M p ap chwazi ba w yon manti k ap blese w. Ok? Alò, nou konnen m te nan domèn sinema. Mwen toujou nan domèn sinema, byen antandi. E m ap salye Lewa Kirby la. M ap salye Lewa Kirby, reyalizatè serye. Gras avèk Lewa Kirby, di Kelman's Mentor. Se li menm ki fè moun mwen ye jodi a nan domèn sinematografik la. Se avèk Lewa Kirby mwen fè premye eksperyans mwen televize. E m ap salye staff All Stars Production. Staff All Stars Production. M ap salye nou. Lè ke de, tou le de demwazèl yo pwopoze m sa, mwen di bon, pa gen danje, m ap jwe match la. E pi, avan jou a pwòch, mwen balanse tou lè de kiyès nan yo ki renmen m plis. Ok? Kiyès nan yo ki renmen m plis? E dèfwa ou gen dwa met nan tèt ou sa k renmen w plis la, se li ki plis p ap ret avè w. Sa ke w ap maltrete a, se li menm ki vin, ki renmen w, ki rete avèk ou. Lè m wè sa, mwen rele demwazèl ki te di, oh, l ap kite m, l ap sesi, l ap sesi, l ap dat la. M di, cheri, ou konn sa k pase? E m gon ijans. Ou ka rann mwen yon sèvis, ou ranvwaye randevou a pou mwen. Nou pran yon lòt jou. Byen ke m santi m regrèt, m p ap prezan avè w nan moman sa. M ta dwe la. Men si ijans lan kenbe plis, m p ap ka la. Men si l pa kenbe plis, lè ou la fason, n ap wè nan menm jou a. Li di, a, kisa w pral fè? Kote w prale? M vle al avè w. M di, men cheri, si t ap gen posiblite pou w al avè m, m pa t ap menm di w m gon ijans non, m t ap toujou cheri, enben, m pral tèl kote, ann tou ann ale, n ap wè tèl kote. Ok? Li di, kounye a ou gen lòt fanm sou mwen? M di, a, kounye a jalouzi ki moute w? M gen lòt fanm sou ou? M di, ou panse mwen menm m ap janm gen lòt fanm sou ou? M di, ebyen love ou pa sifi pou mwen? Epi menm kote met pawòl, met pawòl, met pawòl. M vin konvenk li. Mwen rele lòt demwazèl mwen santi ki plis renmen m lan. Mwen di, cheri, m ap vini. Li di, ebyen ok cheri. Menm kote a randevou kase. Gade, pou m te al pran machin, mwen pa t rete twò pre lari. M rale wout la a pye. Pou moun ki konn kote m soti. Mwen rale wout lapye soti Cuvier rive jous Kafou Duval Roche. Nan solèy cho. M pa t ko gen moto. Lè m fini, mwen pran machin. Epòk sa machin t ap peye 5 goud kamyonèt. Lage m Kwadèboukè. Fi a di m li pa pral wè avèk mwen sou plas. Li bezwen m pou nou pale. N al nan yon andwa ki rezève pou sa. Tèt mwen cho. M ale nan yon sibè kafe, li di m non, m pa pral fè kopi non cheri. M pa pral fè apèl nan Kwadèboukè a. Wouyy! M pa bezwen fè piblisite, nou konn ki sibè kafe sa ki nan kafou, nan stasyon Duval Roche la. Demwazèl la pran m, li di m, Swadizan ke n ale nan yon otèl, nou chita, n ap dyaloge, oudimwens n ale nan yon espas ki rezève pou sa. M ap kouri pou restoran, paske m pa gen ase de mwayen nan pòch mwen. M di, men cheri, e m te anvi ale chita nan yon restoran ansanm avèk ou, nan yon ba, ansanm avèk ou, pou nou kapab dyaloge. Men pwoblèm ki se poze cheri, mwen vle klè ansanm avèk ou. Mwen pa gen mwayen pou mwen ta reponn avèk andwa a. Pa bliye, chak andwa a son odè. Ok? Ou gen dwa nan yon zòn la, se chen janbe ki genyen, ou pran chen janbe a. Men lè w nan yon lòt andwa, se pwason boukane, kabri, tou sa yo nèt. Ah, e ou wè moun, bouch moun ap brase. Ahan, kòman ou pral jere sa? Li di, cheri, trankil, m ap jere sa. M di, cheri, mwen vle klè avèk ou. Menm si nou pa ka fè fò, n ap ba w yon bidon dlo. Li di, rilaks. Li di, konbyen kòb ou genyen, papi? Ou vle konn konbyen kòb m te genyen? M ap wont. W ap fè m wont, m pa di. W ap fè m wont. Ou wè. Pa gade m. W ap fè m wont. Pa gade m, pa gade m. W ap fè m wont. M wont di konbyen kòb m te gen nan men m, wi. M te gen 30 dola ayisyen nan pòch mwen. Ok, 150 goud. 150 goud m te gen nan pòch mwen. Wouyy, 150 goud. M te gen 155 goud, m peye 5 goud machin, mwen rete 150 goud. Lè m di cheri, e w ap eskize m wi, mwen gen sèlman 150 goud nan pòch mwen, e sesi se ladann pou m jwenn kòb machin pou m retounen. Li di ok, trankil, ban m sa k nan men w lan. Mezanmi, m p ap ba w manti, m pa gen ase de kouraj pou m bay fi a tout kòb ki nan men m lan san m pa fè rezèv 5 goud mwen an. M pa menm gwalda 5 goud mwen an menm. M di bon, m reziye m, se lanmou. Lè fi a pran l, nou antre nan yon ba. Li pran kòb mwen an. Li achte 2 bidon dlo. N ap bwè dlo. N ap bwè dlo. Li ban m kenbe rès monnen an. Demwazèl la di m, kisa w vle manje cheri? M di, a bon cheri, pa enkyete w, mwen konnen w pa t gen kòb, e m te esplike w kòman sa ye bò kote pa m. Alò, nou pa pral fè gwo. M santi m alèz avèk bidon dlo a, nou cool. Fi a di non. Mwen gen mwayen pou m reponn avèk tout sa w gen bezwen la a. Sèlman pa kraze anyen la a. Kisa w vle? Mwen di ok bon. Fè sa w vle cheri. Ban m sa w vle. Epi lè yo ba nou meni an, l ap gade, l ap gade. Lè m wè li chwazi kabri, m di kèt. Mwen menm m pa ka pran kabri paske pou ki rezon m pa gen kòb. M di, tcheke ti poul sa mwen non. Mezanmi, m ap di paw la m ap wont wi. M konnen si demwazèl sa ap gad videyo sa, l ap gade. M ap wont wi. M di tcheke ti poul sa mwen non. Sa ki pi ba pri a wi. Mas balat. Epi menm kote a, li di w, poukisa se poul w ap pran cheri? Men gen pwason boukane la, gen kabri. Pran yon pla menm jan avèk madanm ou. M di a, cheri m pa konn ki kantite mwayen ou gen nan men w. E silvouplè, alepòk bagay yo pa t twò chè, e pla kabrit la a bannann nan m kwè l te pou 80 dola ayisyen konsa. 80 dola, ya. 400 goud, wi. 400 goud, je crois. Epi menm moman an, pou mwen, pou m al pran 2 pla kabri pou 800 goud, m di, e, e pa menm kòb non. E konbyen kòb? E pa menm kòb non zanmi m sa ye. 2 pla pou 800 goud, mwen twouve sa yon pakèt bagay. Epi menm kote a, lè m di l, ah cheri, ou pa genyen, pa fè twò efò, l di non, pa enkyete w. Nou achte kabri a, n ap manje, n ap manje, n ap manje, n ap dyaloge, manje, n ap dyaloge, bay ti blag, fè ti ri. Men gon prensip pou gen ou menm jèn gason, m ap ba w sa, pran nòt. Sonje m te di w rale kaye w, rale plim ou, pran nòt. Ou wè lè w avèk yon fi nan yon restoran, whatever andwa ke w ye a, wè si w te ka bay fas fi a nan mi an. Pa janm bay fi a fas fi a piblik la. Se ou ki pou gen fas piblik la. Ok? Se ou ki dwe ap gade piblik la. Paske fi a li menm toujou ap pote koudèy avè w a ki sin w ap fè. Ou menm ou ka pa pote koudèy paske fi a ap plis fè jalouzi ke ou. L ap plis siveye ke ou. Ou ka fè jalou. Men fi a ap plis siveye ke ou. Menm kote m bay fi a, m bay fas li nan mi an, mwen pran fas, mwen mete fas mwen sou piblik la. Epi, li vin pa gen kontwòl piblik la. Pa gen okenn nèg ki ka fè l sin. Ok? Ou gen dwa bay madanm ou piblik la fas li la, ou chita madanm ou, ou menm ou pran fas mi an, piblik la bay la. Epi se wè w wè. Yon jèn gason ki ta pran nimewo telefòn li, li afiche l nan yon gran papye, bay madanm ou. E si l gen tèt li kenbe l. Li gen dwa wè avèk yon ansyen mennaj li tou, yon zanmi l ki t ap koutize l. Ok? Ou dwe gen may sa yo, anplwaye estrateji sa yo. Ok? Epi menm moman an, n ap pale, n ap pale, n ap pale. Pandan n ap pale, mwen jis santi m trè, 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 trè cool. Paske demwazèl la te vrèman, vrèman cute, chik, chèk, chòk. Jan moun yo konn ap di l la. Vrèman cool. Lè sa ou konnen ti blòdè yo menm si nou pa gen kòb men gon jan w dwe ye. Gon ti grenn ba ou met sou ou ki parèt on ti jan ou konprann sa m di w la. Li felisite m pou bote a. Oh amor, você é muito bonito. Ou vrèman bèl. Eu falo também. Obrigado, meu amor. Ah. Epi menm kote a, n ap dyaloge, n ap dyaloge. Lè nou rive pou n ale, demwazèl la di cheri e monnen m te ba w kenbe a, ban mwen pou m ka achte lòt bagay. Li achte ji. Li di ki ji w ap pran? Mwen menm m p ap kache di yon moun sa, m te konn bwè ti sweety m anpil, sweety. Ok? M di anben pran ti sitwon non. Li di non cheri pran grenadya. Yo ban m yon grenadya san dlo. Eh, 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 eh. M pral nan konba. Epi menm kote a, lè nou fini nou pral ale, demwazèl la pa ban m yon goud. Yon goud menm. M ap pale dyaloge, mwen wont pou m mande l kòb machin mwen. Kòman w t ap santi w nan sitiyasyon sa? Di m ki reyaksyon w? Kisa w t ap fè ou menm si se te ou menm? Kisa w t ap fè? M t ap kanpe videyo a la pou w di m kisa w t ap fè ou menm, m ap di w mwen menm men kisa m te fè. E men sa k te vin rive aprè. Ou ta renmen konnen? An ben rete swiv. Pandan demwazèl la pa ban m yon goud pou m peye machin retounen, e se l te konnen trè byen, mwen genyen sèlman 150 goud nan pòch mwen, mwen tou ba l tout. M pa gen yon goud ankò. M pa gen yon bon zanmi m ki ka ban m 5 goud pou m peye machin. Lè m wè sa, demwazèl la prete telefòn mwen. M pa konn sa l ap fè avè l. Li retire pòch telefòn nan san ke m pa konnen bagay sa yo. Li mete 500 goud nan bouda pòch telefòn nan. M pa janm konn anyen. 500 goud nan bouda pòch telefòn nan, mwen pa janm konn anyen k ap pase. A bout fen, mwen bay tout ti blag, fè ti ri, pou m wè si l te ka di cheri, men kòb machin ou cheri, men sesi, men dis, men dat. Ah ah! Anyen pa janm fèt. Lè m wè sa, m di, waw, sa k ap pase konsa la? M wont pou m ale. M pa janm vle deplase san ke l pa di m men kòb machin mwen. E se sa m ap tann, se kòb machin nan m ap tann. Ah ah! Lè ap mache, se fè ti bo, ti makònen, ti vire tounen. Pa janm gon mo ki di cheri men kòb machin. E mwen menm se sa m ap tann. E mwen, mwen wont mande l. Non m konnen, gen gason la ki t ap tou di cheri kot kòb machin mwen. E m konn gen gason tou ki pa t ap janm bay fi a tout kòb la lè l mande l kòb la nan restoran. Yo t ap pete koken. Hein, m pa pral a pye mwen menm. M konn sa. Gen gason la menm ki pa t ap janm bay fi a tout kòb li a ki nan pòch li a. E gen gason ki t ap tou di cheri, ban m kòb machin mwen pou m ale. Mwen pa pral a pye. Ebyen mwen menm blokis. Lè m wè sa, m di bon, nòmal nòmal nèt. Yon konba ret yon konba. Ok. M ap pede panse nan kè m mwen di men ni wi. Li konnen l pa t gen kòb pou l te ban mwen tounen. Li pa t ka pran ti ji sitwon an. Lè m wè sa, m di bon, fòk mwen ale. Pandan m di fòk mwen ale a, mwen di cheri ebyen, fòk nou ale, l ap twò ta. Li di men pa gen danje cheri, li bo m bagay sa yo, bay, bon, n ale nou deplase. Tèt mwen cho, li pa di m men yon goud. Mesye, m mande kriye, m di bon, sa m ap fè la? Èske m ka fè pa jaden pou m al lakay mwen? Pou m pase pa Dagou, pa Lasè pou m antre Kivi al lakay mwen. M di a pye. O Bondye. E m pa vle mande moun. M di kèt, sa pou m fè la menm? M pa wè sa pou m fè. Li kontwole ki distans mwen gen pou m pran pou m rive nan machin. Li tab veye m tou. E sesi, mwen fin divize ansanm avèk li, m ale wi. L ale wi, mwen wè do l ale wi. Li swiv mwen, mwen pa konnen. Pa gon ide ki di m gade dèyè paske m wont. Lè l wè m kanpe bò stasyon machin nan, m ap fè va e vyen, fè va e vyen. Pwopòze gade telefòn, pale nan telefòn poutan manti. Li rele m, li di, cheri, kote w ye la? M di, a, m nan stasyon la wi cheri. M di ou menm, li di, a, mwen gentan rive lakay mwen wi. Li di, ou gentan pran machin? M di, non, m poko non. Enben sa w ap fè? M di, e pran m pral pran machin nan. Li di, enben pran machin nan pou ale. M di, ok cheri. Li di, bon, ou pa gen kòb machin epi w ap pran machin pou ale. M di, wi. M bliye m pa gen kòb vre non. Li di, an, epi m gentan rive lakay, sa w ap fè la menm? M di, a bon, m poko konnen non. M di, bon, de tout fason, m ap eseye, m ap reziye m pral lakay, a pye. M ap fè pa jaden m pral a pye. Li di, oh non cheri, a pye pa bon pou ou. Ou pa gen kas moun rekonèt. Ou te ka mande sèvis, fè w kado 5 goud, oubyen peye machin pou ou bay sa. M di non, e m pa santi m alèz. M di, vo mye m al a pye. Kisa l fè? Li di, cheri, gade nan bouda pòch telefòn ou an. W ap pran yon bagay, pran l. Menm kote a, lè m gade m wè 500 goud, m di, oh! Sa k mete l la l di a? Mwen menm cheri, w a eskize m, sa sèlman m te genyen. Yo, brother, gade, m tèlman kontan, m wont tèt mwen. Kisa m fè? M rale kòb m achte yon robusto, m bwè robusto a. Lè m fin bwè robusto a, epi m cool, m just relax. M pran machin m ale. M ale. Ebyen, lòt demwazèl la, istwa a vrèman long, mwen te gen randevou ansanm avèk li a. M pa t gen kòb. Mwen santi m fè yon mal, se avèk kòb demwazèl la m al sòti avèk lòt demwazèl la. Konbyen kòb li te ankò? 500 goud alepòk. Mwen di demwazèl la, e, mwen disponib wi. An nou wè non. Epi l chwazi fè m vin lakay li. M di, ebyen, pa gen pwoblèm. Pi bon pou mwen. Sa w konnen k pral rive m? Ou ta renmen konn sa k pral rive m? Hein? Ou ta renmen konn sa k pral rive m? Ebyen frè m, m ap di w sa. Mwen rive kay lòt dezyèm demwazèl la. Li di m, ou konn sa k pase cheri? Mwen te bezwen w pou m te kapab esplike w sa. Jodi a se dènye jou pou w di m sa ke w ap di m lan. Si m se mennaj ou, m bezwen yon kòb, m mande w li ou pa genyen pou ban mwen, m p ap ka nan relasyon sa. E pa sèl love sèlman mwen la pou m jwenn. Ou gen lanmou nan kè w se vre. Ou konn pale, ou afektyez anpil, ou afektye anpil. Ou konn, li, gade, fi a ban m tout valè m merite. Fi a di ou konn tout wòl yon gason, men sèlman m p ap ka renmen avèk moun ki pa gen kòb. Se timoun ou ye toujou, e lekòl pa w mete w kontinye avèk lekòl ou. M p ap ka ret avèk ou. Lè w santi w gen kòb, w a retounen vin avè m si w vle. M di, m pa konprann sa w di a, li di sa w tande a. Dezole, mwen avè w nou p ap ka ansanm ankò, paske lè m bezwen yon kòb, ou p ap gen pou ban mwen, e lè m bezwen sesi, m bezwen sela, si m bezwen achte kilòt, soutyen, dis dat, o lè m grangou, si m ta grangou m ta dwe pote yon manje pou mwen, ou p ap ka pote l, sesi sela. M di bon, pa gen lechwa. M di bon, de tout fason, mèsi kanmenm pou ti tan sa nou te fè a. E mèsi pou respè ou te gen pou mwen e ou toujou gen l pou mwen. Mèsi pou kouraj ou, lefètke ou ka kanpe anfas mwen pou di m ke nou p ap ka kontinye. Mèsi. E m swete Bondye gide w, e m swete ke moun ou pral pran an, l ap kapab reponn avèk bezwen w. M pa swete mal pou ou. E se si m ap toujou renmen w. E m pa rayi sa w fè. Mwen di l mèsi. Epi, avèk kouraj ankò, li ban m yon akolad. Li fè ti bo, ti bo mouye pou mwen, li di, gade sa se dènye ti bo m ap ba ou. Li di, men pa dènye ti bo non. Lè gen posiblite, ou ka rejwenn mwen wi. Tèlman l te renmen m, men m pa bon. M pa konn sa k pase. M di bon, yon moun konsa m p ap ka kontinye fè rès vi m ansanm avèk li vre. Menm si m te genyen, nou vin, relasyon vin kanpe. Kisa m fè? M te konn ap travay nan jaden avèk papa m, mwen kontinye travay pi di nan jaden. Moman sa m pa t ko gen rekòt. M te plante vrèman vre, m pa t ko nan moman pou m rekòlte. Lè m vin ap rekòlte, kiyès ki rejwi rekòlt sa yo? Se demwazèl ki te mennen m nan restoran an. Ou menm konnen ou menm gason egare, ou t ap kouri al dèyè lòt demwazèl sa. A cheri, m gen kòb kounye a m di m dat non. Fòk ou sonje premye grèk ki te leve mayi a. Ok. Kisa m fè? Mwen vin chwazi konstwi yon vrè relasyon avèk demwazèl la. Mwen mete l chita, nou pale, nou dyaloge, nou dyaloge, nou dyaloge. Mwen di, cheri, e, m son moun ki san konplèks, m son atis san konplèks. E li menm tou l pa t janm jije sa mal lè l wè kòmsi li konn ap wè eta m. So, paske mwen menm se sèl moun ki kwè nan travay anpil. M kwè nan travay anpil. M pa kyè pou m travay sal kò m pou pòch mwen ka bèl. Paske wè depi w ap sal kò w, m garanti w, depi w gen yon vizyon w ap sal kò w, pòch ou ap bèl kanmenm. Pa sal kò w pou rans. Depi se pou pòch ou ka bèl, kontinye sal kò w. Jèn fi, jèn gason, kontinye sal kò nou pou pòch nou ka bèl demen si Dye ve. Lè m konn al nan jaden ap sikile avèk papa m ap wouze, minwi, inè, dezè di maten ap wouze. Vye rad jaden sou mwen, sal. M konn poukisa m t ap fè l. M konn ap pase nan zòn bò lakay mwen, anpil ti medam ap gade m mal. E sa k fè se sèl yonn nan rezon m pa t janm frekante fanm nan zòn mwen. Ni fanm Lepin, Kivye, Lepin, Lasè, Pa gen yonn ki ka di blokis konn ap di l je t'aime, konn m pa janm nan bagay sa, m pa frekante moun nan zòn mwen. Ok? Tout lasent jounen w ap wè m, ou konn wè m avèk wou nan sou kou m, rad jaden sou mwen, byen sal, panye kalalou m nan tèt mwen, m pa t janm konplekse, m pa t nan bagay ap vin wont non. M pa ka wont yon moun. Pou m fè lajan, m pa ka wont yon moun. Chemen lajan pa gen pikan. Ok? Depi se pou met kòb nan pòch ou, pou fè pòch ou bèl, kontinye sal kò w. M ap mete panye kalalou sou zo bwa tèt mwen antanke jèn gason. Pil fanm nan mache Kwadèboukè ap wè m ap vann kalalou. Epina, m ap vann. M soti lwen pou m rive la. M ap vann kalalou. M ap salye gran frè m Ti Gi ki fè yon pakèt efò avèk mwen. Ki fè m ka la a jounen jodi a. Manman m, papa m, tout fanmi, zanmi ki entegre nan mwen menm blokis. Paske m se yon moun ki gen anpil zanmi, fanmi ki entegre nan mwen. Mèsi pou sa k renmen m yo. Mèsi pou sa k pa renmen m yo paske poko gen kè pou renmen ki fè yo poko renmen m. M pa rayi nou. Kè nou gen pou nou chanje kanmenm. Lè m kòmanse ap fè jaden, epi, imajine w, pou yon jèn gason, ki jèn gason k ap fè sa? Li pa fasil zanmi m. K ap pote 3 panye, 4 panye kalalou sou zo bwa tèt mwen. Soti de Kivye, moun ki konn zòn nan trè byen. Soti Kivye, rive nan Kafou Dival Wouch. A 1 è di maten, m ap bwote panye kalalou sou zo bwa tèt mwen pou m al vann nan mache Dagou. Yon jou m kontre move lavant, se Kwabosal mwen t al vann yo. Ok, antanke gason, antanke yon gason, panye kalalou sou tèt mwen, gwo kaye epina m, m ap fè gwo kaye epina pou m al vann ouvè nan lari, ap vann Kwadèboukè. Madam, men bèl epina, men bèl epina. Katiana, men epina. Liline, men bèl epina. Men epina, men epina, men epina. 2 pou 5 dola, 3 pou 5 dola, men epina. Gade yon legim manman, gade yon legim papa. Se pa sèl militan ki fè legim, epina fè legim tou. M te konn dèyè kisa m te ye wi. Dèfwa m ap met ti amizman nan biznis la pou moun yo ka, pou m ap rale moun sou mwen, paske se avèk siwo yo rale fomi. Manman, men bèl epina wi, pa al san epina. Woy, manman, ou bliye yon dènye bagay wi, se epina wi, pa al san li. Epina kannèl koupye, tout sa yo nèt. M ap pwomennen, lè pa gen lavant m pran lari m ap pwomennen. Ok. M te oblije mete yon mas nan vizaj mwen. M itilize mas pou met nan vizaj mwen. Lè m di mas la, m pa bouche figi m non. M itilize yon mas envizib pou m kapab viv ak dekwa. Paske m pa t vle manyen sa k pa pou mwen. M te gen kouraj. Manman m yon lè, manman m mete m chita, l ap pale avèk mwen. Lè sa e, m sonje moman m te di, m gon ti mennaj, m di manman m a, m gon ti mennaj la. E, m te konn ap fè renmen an kachèt. Byen antandi, m di manman a bon, m kòmanse gran, m gon ti mennaj la, m vle prezante w li, mwen m bagay sa. Paske demwazèl la te di, si m vle sòti avèk li, lè sa, m sonje alepòk an 2013, je crois, oui, an 2013, premye eksperyans mwen nan sinema ki se fim Le Regret avèk Léa Kirby, aktris prensipal ki se Sabine, Léa Kirby, e an 2013, lè grand premyè pa ta pral fèt, te gen posibilite pou chak aktè vin avèk 2 moun, swadizan fanmi l, manman l ak papa l, pou swiv grand premyè pa a, swadizan mennaj li, whatever sa li a. M te pwopoze mennaj la sòti. Li di m, a, fòk paran ka okouran. Li p ap ka sòti avèk mwen konsa. Mwen m te pote tèt mwen m ale bay fanmi l. Yo konnen, yo mande pou fanmi m. Men l te vrèman difisil, m te di bon, m ap chache jere sa. Lè m ap prale manman m sou kòd, m di manman m bon m gon mennaj, fòk m prezante w li, paske si yo mande m paran, fòk mwen ka prezante w antanke paran m, bagay sa yo. Manman m mete m chita. Manman m di pitit gason m, ban m di w yon pawòl. E, èske w konnen trè byen, ou se youn nan pitit ke m renmen anpil pou kouraj ou, entèlijans ou. M renmen w. M pa gen okenn pwoblèm avèk yon fi ou genyen, ou renmen, ou ka toujou renmen. Men èske w santi w prè nan moman an la pou w fè mennaj? M di manman, wi m prè pou m fè mennaj. M di manman wi m prè pou m fè mennaj. Manman m di an, sa k gen nan mennaj? M di a manman, w ap fè m wont wi, ou fè m timid, w ap fè m wont. M di m pa konnen, m di sa m renmen l, li di sa k fè w renmen ou renmen fi a konsa? M di a, m di sa m renmen l, m renmen l. Epi menm kote a, manman m di, bon, e, èske mennaj sa konnen kisa w ap regle? M di, bon manman, mwen esplike demwazèl la nan ki fanmi m sòti wi. E se si mwen esplike l, men kisa m ap regle. Mwen di l, cheri, mwen se yon atis san konplèks. Mwen esplike demwazèl la ke se nan jaden mwen leve, e m ap travay latè, jis yon fason pou m kapab jere respè m, pou m pa fouye men nan sa ki pa pou mwen. Demwazèl la di m se byen sa. Mwen renmen nèg k ap travay. Men, mwen te di demwazèl la, èske yon bon lè si l wè m nan lari ap vann, li p ap sezi, li p ap etone? Li te di non. Men mwen se sèl nèg, m ap di w sa, sa ki rele jesyon an, mwen konnen l trè byen. Sa k rele jesyon m konnen trè byen. M konnen sa m pral di la gen moun ki pral di se peng mwen peng wi. Men se pa peng. M ap vin sou sijè sa talè. Epi menm kote m ap pale avèk manman m lan, manman m di, li gen yon ti non li te ban mwen ki rele Titiya. Men Titiya se gran frè m Thierry ki te ban m non sa. Istwa, istwa m rakonte. Lè m te fèk fèt, gran frè m Mistèsonn ki se Tigi, ki pale sou lang. Pandan m ap kriye nan bèso a konsa, l ale deyò l di manman, manman, manman. Olye pou l di manman men pitit la ap kriye, li di manman, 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 men Titi ap kriye wi. Manman m di kisa? Men Titi ap kriye. Menm kote a yo tou rele m Titi a. Respè pou ou gran frè m Tigi Mistèsonn. Yo tou rele m Titi a. Epi menm kote a, non Titi a tou kole la. Pa t ko gen blokis. Manman m di Titi a. E èske w konnen mwen yon dout? Lè m mande sa k fè yon dout la manman. Li di, m gentan konnen depi w nan mennaj, ou p ap ede m anyen ankò, ou p ap itil mwen anyen. Ou p ap ede m nan okenn aktivite jaden ankò. Paske lè m fin fè jaden an, se mwen avèk manman m k al kase kalalou wi, kase epina. Konprann? N al keyi kalalou, kase epina pou m al vann li ankò wi, paske manman m te soufri doulè tèt, li pa ka pote chay sou tèt li, li pa ka pote chay menm. Lè li pote chay, li ba l tèt fè mal. Aprè l ba l pwoblèm. Lè m wè sa, manman enpòtan. Prezans manman enpòtan anpil. M pa t vle manman m gen okenn doulè. M pa renmen lè moun ap soufri bò kote m. E sa fè depi w gen lanmò, m p ap pwoche pre w. Depi w ap kriye, m pa ka rete. Epi menm kote a, m di manman pa enkyete w, m ap fè tout sa k posib. Mwen ki toujou al vann, pote kalalou sou tèt mwen. Ok? Epi menm kote a, manman m di, paske, ou wè lè ti fi pèdi, li gen chans retounen jwenn paran l. Men lè yon ti gason pèdi, li pèdi nèt wi. Ti gason pa gen reparasyon non lè l pèdi. Yo toujou ap di sa, lè yon ti gason pèdi, li pèdi nèt, difisil pou l retwouve l. Men lè yon fanm pèdi, fanm nan ka pran yon baf nan men yon gason. Li rekòp may li, li di ok bon m chanje lavi m. Aprè yon timoun fi a ka repran may li ankò. Ou menm gason, ou pa, ou pèdi, e Bondye ki pou sove w. Paske imajine yon gason ki pèdi nan lari a ki varye. Menm si w ap gen timoun agoch adwat, ou p ap okipe yo, sa pa retire anyen sou do w. Men fi a, lè l pran yon baf, li pran premye timoun san papa. Ha, li pral di m p ap pran yon dezyèm san papa non. Li rekòp may li. Li chanje. Menm si l te kite kay paran l, l ap retounen vin nan pye bannann nan kanmenm. L ap gon chanjman. Y ap ouvè de bra yo pou yo pran l. M di manman, Pa enkyete w, mwen konn sa trè byen. Men m se sèl moun nan pitit gason ki gen kouraj, ki konn sòti kote m sòti e ki kote m vle rive. Pa enkyete w manman. Epi, li di, Titi a, èske fanm sa p ap kite w? Èske fanm sa renmen w tout bon vre? Se pa kòb l ap pran nan men w? M di, manman, m pa gen yon goud non, manman. M pa gen kòb m bay fanm non mwen menm. Menm kote a manman m di, Hum, m deja wè w p ap ka itil mwen ankò. Kounye a ou pral wont pou rann mwen sèvis. M di manman, se pou mwen w kreye, se mwen k ap ede w. M pa panse fanm ka pran tèt mwen pou fè m pa rann ou sèvis. Se sa ki leve m. Depi m leve m wè se nan jaden, se la jaden ki manje, ki grandi dan m. Se jaden k ap grandi dan m, mwen manje jaden. Se jaden ki leve m. M pa ka inyore sa kote m sòti pou m di yo this that non. Pou m ta kite jaden fòk mwen ta gen yon lòt bagay m ap fè. Menm kote a l di bon, m ta swete sa. Mwen toujou kontinye nan jaden. Epi, lè manman m wè demwazèl la ap vin lakay, prezante demwazèl la, li menm pa janm kite jaden vrèman vre, m toujou kanpe kif kif avèk li, li vin plis apresye m, tolere m. Epi kisa m fè? Yon bon jou samdi, mwen envite demwazèl la pou vin lakay mwen, m di a cheri, m ap nan jaden wi, men fòk nou wè. Mwen fè eksprè, m vin a rad sal la sou mwen nan jaden an. Pou l kouri anbrase m. Sa se lanmou. Se lanmou. Men gen de lanmou, gen de se de sakrifis ki fèt nan lanmou. Adje. Epi demwazèl la kouri anbrase m, bagay sa va, tout rad jaden sou mwen byen sal. Epi, menm kote a, ap dyaloge, dyaloge. Yon bon lè, m pral touche pwen ki pi esansyèl la, kote m konnen nou pral di m se bout fè a, wi. Nou konnen nou pral di m bout fè, mwen peng. Non. Il y a ce qu'on appelle gestion. Ok? Yon bon lè, pandan m al vann Kwadèboukè, mennaj mwen vin achte Kwadèboukè. Li vin achte epina pou manman l. Je l tonbe sou mwen, m wè li gentan ap machande epina nan men yon machann. Mwen pa wè l. Mwen te, manman, men bèl epina. Katiana, men bèl epina. Lovely, men legim lan wi. Li tande vwa mari l nan zòn nan fè, hum! Lè l fè yon koudèy gade dèyè, li di, blokis! M di, ma chérie! Lè sa anpil moun bò lakay mwen sezi. Yo konnen m ta pral wont. Fanm lan fè yon makònen m sou epina yo mezanmi. Nou tonbe sou kay epina yo. Machin yo di, oh, sa k gen la? Al fè l lwen, al fè l nan raje. E pa vin fè l la. Nou tonbe sou epina yo. Li bo m. Li di, epina m vin achte la kounye a menm kote a m tou prezante moun bò lakay m di, men mennaj mwen. Li di, oh! Moun yo fè moun anmwey men madan blokis. Jodi a yo bare blokis nan vann epina. Men fanm blokis la bare blokis nan vann epina. Yo bare w. Demwazèl la di, epina m te vin achte wi cheri. M di pou konbyen kòb ou te vin ou te vle? 20 dola epina wi, 100 goud. Ti banm vann ou cheri. M konnen nou pral di m peng wi. Mwen di banm vann ou cheri. M ale, mwen vann mennaj mwen epina. Mwen vann mennaj mwen epina. Pandan m vann mennaj mwen epina, mwen vann li pou 100 goud, mwen mete ranjman pou li. Epi l rale lajan l li peye m, mwen touche kòb mwen, mwen ba l monnen. Moun yo di, an, ou touche nan men l? M di, wi m touche. Paske se vann mwen vin vann. E li menm se achte li vin achte. Si l pa t jwenn mwen la, li t ap achte l nan men yon lòt moun. E si m pa t jwenn li la, se yon lòt moun mwen ta pral vann epina sa. Mwen oblije touche. Si m te gen mo ansanm avèk li, li te di m pot epina pou li, mwen t ap pote epina an kantite pou li te kapab jwenn. Men lefètke m pa t gen mo avèk li, se achte l te vin achte, se vann mwen te vin vann, li achte epina nan men m, mwen vann li epina. La, Si w di ou damou, ou pral fè kado, yankankan. Ou te vin achte epina, mwen te vin vann epina, ou achte nan men m, mwen vann ou. Epi pwen ba, mwen fini. Ret branche pou rès videyo yo. Pa bliye al abòne avèk chanèl YouTube la ki se Blokis Tout Tan Pierre Louis. Facebook Blokis Pierre Louis. Instagram Blokis Pierre Louis 509. TikTok também Blokis Pierre Louis 509. Al abòne, al banm love la, al banm like la. Al sipòte m, pataje videyo m yo. Si w renmen sa k ap fèt la, pataje l. E lòt pwochèn jou yo k ap vin la, pral gen plis bagay sou chanèl YouTube la ki se Blokis Tout Tan Pierre Louis. Non, mwen pral retounen avèk live sou Facebook la. Mwen gen pou m retounen ansanm avèk li. Mwen te pran yon ti poz. Mwen gen pou m retounen, pa bliye. Live la se Blokis pi lwen ke lorizon. Nou gen pou nou fè yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt bagay nan jou k ap vin la yo. Ret branche, pa neglije ban m live la, ban m like la, ban m love la. Pa bliye chanèl YouTube la ki se Blokis Tout Tan Pierre Louis. Al sou YouTube, ban m love la. Se te zanmi w, kòlèg ou, frè w, zantray ou, Blokis Tout Tan Pierre Louis. Mèsi avèk ou menm ki te pran san w, pran tan w pou te gade videyo sa jiska lafen. Ke Bondye pwoteje w. San ou menm, mwen pa t ap anyen. M pa t ap janm rive kote m ye a la san ou menm. Se gras avèk èd ou ki fè mwen kapab rive la a, nan nivo mwen ye a. E chak lè nou voye yon zanmi nou al gade videyo m, al abòne avèk chanèl mwen, nou vin ban mwen plis fòs, plis enspirasyon pou m kapab enspire plis pou m pote ba nou. De jou an jou, n ap jwenn plis konsèy. E mwen la pou m konseye tout jèn de nos jours, fi kou gason. Ou menm ki bezwen yon konsèy tou. Pa neglije rejwenn mwen sou Facebook. Si w vle, ou ka kontakte m sou telefòn mwen tou, ki se plis 55 48 96 05 43 52. Plis 55 48 96 43 52. Ekri m sou WhatsApp. Ou bezwen yon konsèy? Mande m li. Di blokis, men sa m ap andire nan yon relasyon, men dis, men dat, blokis, kijan m ka fè pou m fè sa? Kisa m ka fè? Kisa m ka fè? Ou bezwen gade, remanye vi w. Mande m konsèy. Pa bliye m ap disponib chak samdi. Chak samdi. Mwen disponib chak jou. Men lè fiks la chak samdi. La semèn, mwen disponib chak samdi, chak dimanch, plis. La semèn, mwen disponib de midi a te 5 ora. 5 è, sorry, a 5 è. Ok? De midi a 5 è. Mwen disponib chak semèn. Apre sa, lè wikenn, tout jou nèt, tout lè yo nèt, mwen disponib. Pa neglije ekri m, mande m konsèy, ankouraje m. Mèsi avèk tout moun ki t ap gade videyo sa. Anpil love. Mwen konnen nou renmen zanmi nou. Mwen konnen nou renmen blokis. Mwen konnen nou pral pataje videyo sa la. Voye l bay zanmi w nan gwoup WhatsApp ou, Facebook, YouTube, sou tout platfòm yo nèt. Pataje l, pataje l, pataje l, pataje l. Se te zanmi w Blokis. Tout tan Pierre-Louis. Beijo. Beijo pra vocês. M konnen si m ale m pa di ti mo pòtigè sa, nou p ap santi nou kontan. Tchau, tchau. Muito obrigado. Tchau. Fica tranquilo.